Nou chita lakay nou dèyè telefòn, anyen pa enterese nou, pandansetan gen inisyativ k ap fèt. Angaje nou, angaje nou, pran responsabilite nan vil la. J'imagine, ban m fè entèvyou avè w. Kisa nou fè? Kisa nou fè? Mikwo a, silvouplè. Èske nou plante bannann? An 30 segond, kisa nou fè e kisa k fè ke nou pran nesans? Ki nesesite k te genyen ki fè ke nou kreye Klèb Vèt? Bon, nou se, w ap wè m gen yon gran mayo, e gen animatè a ki te gen yon gran mayo akò l. Nou se Agro Concert, se yon òganizasyon sosyete sivil. Men pou nou travay nan anviwònman, anviwònman se pou jèn li ye. E Agro Concert pran nesans pou pote repons a yon ansanm de pwoblèm sosyo, ekonomik avèk sivil popilasyon an. Men Klèb Vèt la li menm, sa k fè nou fè l, se ke l'environnement c'est l'affaire de demain. C'est pour les jeunes, parce que les adultes sont surtout intéressés par l'argent. Le problème, c'est que les jeunes qui sont maîtres de demain ne participent pas dans les décisions de demain. Quand je parle, quand on parle de l'environnement ou développement durable, e ki moun ki mèt demen, se jèn yo. Donk sa k fè ke nou enplike yo, nou gon pwogram, nou gen des partenaires, nou gon pwogram d'éducation environnementale anvè timoun sa yo ki ka pèmèt ke yo konsyan de ansanm de pwoblèm ke yo pral fè fas demen avèk yo si toutfwa anyen pa fèt. Donk, vwala. Èske si yon moun, si yon jèn entegre Klèb Vèt, pa egzanp, èske l ap gen opòtinite pou l plante yon pyebwa? Èske l ap gen opòtinite pou li petèt fè yon ti transplantasyon lakay li, pou l aprann fè transplantasyon, ce genre de choses? Ki, ou di, ou pale de ekonomi nan fèy vèt. Kisa, lè moun nan entegre l, l ap ka miltipliye, l ap kapab fè konkrè nan lavi l? E timoun Klèb Vèt sa yo gon pwogram ki gen 12 konpozant. Yo fòme nan ekoloji, yo fòme nan klimatoloji, yo fòme nan jewoloji, yo fòme nan agrikilti, yo fòme nan rejenerasyon. Donk, apre sa, timoun sa yo pral konnen, apre yon sèten nonb de tan, anviwon 24 mwa, se pa sèlman Klèb Vèt la Bono, li kòmanse Bono, se premye Klèb Vèt la, men nou dwe mete 5 Klèb Vèt. Nou dwe mete 2 Senlwi, youn Bèje Kap Wouj avèk youn sou Ansafolè pou Nòdwès, men pwojè sa dwe ale nan nivo nasyonal. Konbyen moun ki deja nan Klèb Vèt jodi a? Chak Klèb Vèt dwe genyen o total 30 jèn. E nou an fòmasyon, nou a 36, paske gen timoun k ap deplase, nou toujou kenbe kite l 36, men objektif la se pou toujou gen 30, paske lè nou gen laboratwa enfòmatik, òdinatè, pwojektè, tout lòt bagay sa yo, sal pou yo chita, materyèl pou n achte pou yo. Donk sa, se 15, 30 moun nou ka jere. Chak Klèb Vèt, li dwe gen 30 timoun. Ok. Ki kote yo kapab jwenn Klèb Vèt pou yo entegre l? Yon moun k ap tande nou la, si l ta renmen entegre Klèb Vèt, pa egzanp, ki kote li ka ale, yon nimewo telefòn rapidman pou yo kapab jwenn nou, pou yo kapab entegre nou? Pou moun nan Klèb Vèt, fò w lekòl. Fò ou nan segondè. E twazyèmman, tankou wè tou, fò ou pa mache anpil pou ale nan zòn kote klèb la ye a. Sa k fè n ap mete, nou mete youn Bono, men nou gen pou n mete 2 Senlwi, youn Bèje ak Kapwouj, apre sa lòt la sou Ansafolè. Donk sètadi yon moun Senlwi la pa ka al nan Klèb Vèt Bono chak samdi, ou mache a pye, eksetera, blabla, l ap difisil. Men, trè byento nou gen pou n mete Senlwi, e pou n mete, nou mete 2 Senlwi, youn anwo, youn anba, men konsa n ap pwogrese jiskaske nou rive kote nou kapab. Pou Klèb Vèt avèk Agwo Konsè, sou WhatsApp se 41 05 71 03. 41 05 71 03. Apre sa, pou telefòn apèl dirèk 47 25 42 28. Konsa tou, nou gen patnè nou, direktè depatmantal anviwònman, nou travay anpil ansanm avèk yo, lamèri tou, epi anpil lòt patnè ankò ke nou konte travay avè yo, CRI, nou kòmanse travay avèk CRI, nou travay avèk IDE, donk n ap travay pou nou wè si nou kapab ale de lavan. Antouka mèsi. M ap raple nou ke gen anpil moun k ap tande nou sou rezo sosyal yo. Nou ka wè nou 500, 600 la, men gen moun ki ka chita lakay yo ki wè sa, epi y ale sou telefòn yo, yo pran nimewo a epi yo kontakte. Donk, li ekstrèmeman enpòtan pou nou presi e presiz nan enfòmasyon yo. Antouka mèsi. Yon tonè daplodisman pou Klèb Vèt silvouplè. L ap bay yon adrès, l ap bay yon adrès. Si nou bezwen swiv aktivite Klèb Vèt yo, nou gen yon kont sou Facebook, se Agwo Konsè. Ou kapab ale sou Facebook, e chak semèn, tout sa nou fè, aktivite nou pwograme, Enben, ak tout sa nou ap antreprann, nou ap fè anpil bagay, e nou genyen de patnè finansye tou k ap ede nou nan nivo entènasyonal. Nou genyen, nou n ap fè anpil bagay nan domèn sa yo. Si gen yon jèn ki pa nan klèb la, ki ta anvi konnen sa n ap fè yo, nou gen yon kont, w ap ale sou Agro Concert, epi chak semèn oubyen chak bagay nou fè, videyo, foto, ebyen aktivite nou pwograme, w ap ka jwenn yo sou Facebook. Ale sou Agro Concert, epi w ap jwenn yo. Mèsi bokou. A yon lòt fwa. Mèsi. Mèsi Clèvert. Se te yon plezi pou nou te ansanm. Ok. Alò, èske se yon kesyon oubyen se yon sijesyon oubyen se yon entèvansyon? Kesyon d'intérêt général. Mèsi. Mèsi ankò yon lòt fwa, bonswa. Donk kesyon pa m nan li prale dirèkteman o nivo de premyè entèvansyon an avèk entèvenan nou ki te entèveni sou kesyon pwoteksyon.